nan studio menm jan a tout moun. Fon chita nan studio menm jan a tout moun. Mwen lise cheve w pitit. Oh oh. Nou kòmanse fatige antanke yon tiktokeuz. Mwen fè moun di waw. Nou konnen ou son timoun natirèl ou pap makiye. Men kanmenm. Oh. Mezanmi. Pou Barbecue a m te pran pou ou, men la m pap pran pou ou menm. Oh! Non non, pou Barbecue a m te pran pou ou, m te ka konprann. Men la m pap pran pou ou. Mezanmi gad jan on fi ye, moun yo gen rezon avè w wi bèl anfan. Epi lè fini tou kòmanse chanje non w, rele bèl adilt. On granmoun ou ye, ou gen timoun. Sa w te gen w ta rele bèl anfan konsa, rele bèl adilt. Pitit. Wi m kòmanse gwosi paske map pran koulout, map manje, map bwè siwo. M gon ti zanmi m la ki vann mwen yon siwo pou gwosi ki fè bouda gwo. Bouda m kòmanse gwosi, map manje, map pran koulout an menm tan. Sa vle di map pran 2 pwoteyin. Map pran koulout ki son pwoteyin, map pran pwoteyin ti zanmi m nan ban mwen an. Sa vle di si nou vle mwen gwosi e ou pou m moutre nou, pwoteyin nan pa menm fè bagay. Men fon chita nan studio.